Nou nan moman tax sezon kounye a. Èske moun k ap fè tax pou ane sa konnen plan w? Paske si w gen kay ou pral achte ane sa oubyen ane k ap vini, epi w se yon moun ki travay avèk tèt ou, kote ke lè w touche, yo pa retire tax nan chèk ou, ebyen, ou pral bezwen make sure ke ou di moun k ap fè tax ou an sa. Erè ke anpil moun fè ki konn koz yo pa ka kalifye pou y achte kay, malgre yo fè anpil kòb, se fason ke yo fè tax yo. Yo tèlman redwi kòb yo fè an, kounye a li vin koz ke yo pa ka kalifye pou anyen paske yo pa ripòte ase, yo pa peye ase tax. M pa ta renmen malè sa rive w. So w ap bezwen kominike avèk moun k ap plen tax pou ou an. Si w pral achte yon kay ane sa, oubyen w pral achte lòt ane, w ap bezwen make sure ke 2 ane tax yo, yo byen fèt. Si tax lan te mal fèt ane pase, ou ka menm bezwen fikse sa, ou ka bezwen fè yon amandman. But w ap bezwen pale avèk moun ki te fè tax ou an pou wè ki opsyon ke ou genyen. Si se avèk W2 yo peye ou, ou pa bezwen ret tann ou fin fè tax pou w antre nan pwosès kay. Si se 1099 yo voye ba ou, ou gen 2 opsyon. Ou ka antre an kontak avè m, ou kòmanse aplikasyon pwosès lan. Epi lender an li menm l ap tcheke tout afè w, epi l ap di w konbyen kòb w ap bezwen ripòte pou achte yon kay nan pri ke ou ta renmen achte l lan. Epi dezyèm opsyon ke ou gen, ou gen dwa jis fè tax lan epi make sure ke li byen fèt. Aprè lè w fin fè tax lan, ou ka antre an kontak avè m pou kòmanse pwosès kay lan. Si se nan Florida w ap viv, paske mwen sèlman kapab ede w achte yon kay nan Florida. Si w ap viv lòt kote, mwen swete w jwenn yon bon real estate agent ki kapab ede w. Epi fò m raple w tou, lè yon moun se sou 1099 ou touche, ou bezwen 2 ane tax pou kalifye pou achte yon kay. So, si w prè pou achte kay pa w la ane sa, ou ka antre an kontak avèk mwen nan nimewo telefòn sa ou wè ki nan videyo a. Pa bliye tcheke kredi w, paske credit score pou kalifye pou pwogram nan li sipoze 640. Ou pa bezwen 640 pou kalifye pou achte yon kay. Ou kapab menm achte l a 580, men nan sans sa, se kòb pa w w ap bezwen itilize pou down payment avèk closing cost. Si w ta renmen itilize pwogram kote ke kòb ki sòti nan pòch ou a nan 5, 6 mil oubyen pi piti ke sa toujou, ebyen w ap bezwen yon kredi ki 640 e w ap bezwen gen 2 zan depi w ap travay nan peyi a. Si w pa gen 2 zan depi w ap travay nan peyi a, depi w te konn travay nan lòt peyi, ou kapab toujou montre prèv sa, yo kapab kite w itilize ansyen travay lan tou pou ede w kalifye pou pwogram nan. Epi si w moun ou gen pwoblèm kredi, kredi w pa bon, ou pa ka fè anyen ansanm avèk li, paske gen anpil nan nou ki pral itilize income tax return nou pou nou al achte machin. Avan w al nan dilè machin, ou better make sure ke kredi w anfòm. So, si kredi w pa bon, ou bezwen èd avèk li, mwen gen yon klas ki deja rikòde, ou kapab achte klas lan pou 100 dola, l ap montre w tout sa w bezwen konnen kijan pou fikse kredi w pou kont ou, e ou kapab vin bòs kote ou kapab fè l pou lòt moun nan fanmi w tou. Epi sonje ke rimè yo deyò a, yo di ke TikTok pral fèmen. Ou kapab jwenn mwen nan Facebook, non mwen se Kat Lawrence. Pa bliye follow m, paske lè TikTok fin fèmen, mwen ta toujou renmen gen opòtinite pou m pataje enfòmasyon ansanm avèk nou.